la. Yon ti tan la, si nèg la pa pwofite bò dwèt, gon ti tan la, ou pral tèlman limena nan peyi sa la, valiz anba bwa, kle nan men, e machin paw Mercedes ou. E kounya pou pwofite fout ou dwèt nan mouda w. Men ou menm, ou ka di nèg la m pap pran dwèt nan men nèg mwen. Ou ka di l wi. Ou ka di mwen menm, nan pami fanm k ap pran dwèt yo, m pap pran dwèt mwen menm. M pap pran dwèt. E kisa m ap fè? M gen kat travay mwen, m gen sosyal mwen, m bezwen mwa nan travay. M tande Merizier t ap di avèk yon mwa travay, m ka al nan Interstate Auto Center. M fè 3, 4 semèn travay, m sanble yon 2, 3 mil dola, epi m vin la nan Interstate, m di Interstate m bezwen yon Mercedes. M bezwen yon Toyota. M bezwen yon Honda. M bezwen yon Jeep. Epi w ap bay li, w ap travay. E sa k bèl nan peyi sa wi. Se la wi yo di w peyi de opòtinite a. Sa se opòtinite li ye, men nan peyi w èske w ka jwenn opòtinite sa? Pou parèt nan Beman Motors, Delma, ou moute Petyonvil nan mezon machin pou al kisa? Pitit kiyès ou ye? Ki ras ou, ki fanmi w? W ap travay nan palè?